Cheri, èske w te konnen bla e Fab sa? Bla? E Fab. Fab? Les grenouilles et les bœufs. Non. Ok. Fab sa. Se yon bèf ki ale, ki al bwè dlo nan yon rivyè. Kounye a, lè l rive nan dlo a, pandan l ap bwè dlo, epi gon grenouy ki gade epi wè bèf la. Li wè gwosè bèf la, li di, O! M ta renmen tankou bèf la. Depi jodi a la, m ap kòmanse bwè dlo pou jiskaske m tankou bèf la. Epi grenouy lan kòmanse bwè dlo. Detanzantan li fin bwè dlo, l ap mande lòt grenouy yo kòman yo wè, kòman yo wè. Kòman yo wè. Epi kounye a la grenouy lan la, l ap bwè dlo, l ap bwè dlo, l ap bwè dlo, l ap bwè dlo. Men, pou li menm, li santi l ap gwo, santi l ap grandi. E poutan, lòt yo, yo pa wè anyen ki ogmante. Grenouy lan ap bwè dlo, li bwè dlo, li bwè dlo, jiskaske fyèl li pete. Men, ou konnen moral istwa sa l ye? Anpil fwa, nou menm, nou toujou panse, nou ka wè yon moun nan yon eta, yon bèl eta, moun nan anfòm, swa moun nan gen lajan, epi nou leve yon jou konsa nou di nou ta tankou moun nan. Men nou pa konnen okenn ide, nou pa gen okenn ide de sa moun nan fè. Ki sa li fè avan li vin gen lajan? Wi, ou pa janm konnen. Pafwa moun nan soti nan yon linye fanmi ki te gentan gen fòs. Sa vle di menm si li te fè 1 an, 2 zan li pa t travay, men di moman ke li bezwen 50 000 dola, 100 000 dola l ap jwenn li. Enben ou menm ki pa konnen, ou pa konnen okenn detay, ou vle tankou moun sa, ou ka travay jis fyèl ou pete ou pa janm ka nan nivo moun sa. Paske ou pa, premye bagay ou pa aksepte moun ou ye a dabò. Paske ou vle tankou moun sa. Ou konprann? Se nòmal pou w anbisye, men gon fason pou fè sa. Lavi sa menm, tout moun pap ka menm jan. Tout moun pap ka gen machin. Tout moun pap ka gen. Tout moun pa ka gen machin. E si tout moun gen machin, e moun k ap fè trafik yo? Kòman y ap fè fè lajan? Wi, men e tankou. M ka goumen pou m genyen yon machin. Bondye fè m favè, m genyen. Men se pa tout moun k ap ka gen machin. Wi, ou gen dwa goumen tou epi fyèl ou pete tankou grenouy la ou pa janm gen machin nan. Paske imajine w chak fwa ou fin sanble ti kòb la epi fanmi w di w yo pran ti pwoblèm la. Konprann? E poutan moun sa, yon kouzen l ka fè kado machin. Yon frè l ka fè yon kado machin, paran l ka fè kado machin. Ou konprann?